Ariel Henry, konsyans ou se Ayisyen. Dominiken yo pa ka di w ap rantre manje vyann santi lakay, l ap di ou menm se enfermedad ou ye Ayiti, se Ayiti ou ye. Tout sa yo di a mouye w tou. Konprann byen. Yo no habla dominicano. Todo el mundo atiende lo que me va diciendo. Ariel Henry, escúchame bien, con Luis Abinader, saca la cuenta tú de allá, lo cuenta de la República de Haití, no te metes en eso. Esa de nosotros, nosotros cansá entrar buscando la grande día adentro de tuyo. Oye, mi amor, conciencia, esa de nosotros. Singa tu madre, váyase, singa la hijo tuyo, no te metes con esa ahí. Pou nou pa soufri nan men nèg sa yo ankò. Sa se paske yon delegasyon ap soti ki kote l ap soti l ap vini, se lè sa nou wè prezans lapolis. Poukisa yo pa t la? Twazyèm gè mondyal la isit la kòmanse ak Dominiken. Twazyèm gè mondyal la kòmanse isit la ak Dominiken. Kòmanse. Aprè kanal la, n ap pase pou Pale, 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 pale. Fòk kanal la fèt menm, fòk kanal la fèt. Obligasyon pou kanal la fèt. Menm si 10 moun mouri, 20 moun mouri, men fòk kanal la fèt. Nou pa ka di jiskaprezan kiyès ki, sa k deside kanpe kanal la, se otorite, e se konfli otorite ayisyen ansanm ak dominiken. Paske gon ti jwèt mètdam y ap jwe pou yo pran mouvman pèp la, pou yo pase l. Jodi a se nou ye. Jodi a se pou nou travay. Se travay nou bezwen travay. Nou deside travay jiskobou. Jiskobou. Kanal la ou lanmò. Kanal la ou lanmò. Paske Dominiken pran 11 priz ladan deja. Nou menm se inik la kay pran yonn. Okontrè, fòk Leta ayisyen ta aji de bòn fwa pou yo wè pèp la vle travay, pou yo bay pèp la ankadreman. Men se pa ti jwèt sousou, ti jwèt mètdam pou y ap jwe ansanm ak popilasyon an. Ki pozisyon majistra a pa rapò a sa k ap pase la a? Bon, jiskaprezan, nou menm, nou poko konn pozisyon majistra a, paske ki sa, nou menm, nou wè se kazèk la ki la, se ajan BSAP yo k ap sipòte popilasyon, se moun sa yo a nou wè, men majistra e konsekitivman nou poko Nou poko konnen, nou poko konnen objektif li. Paske, m ap di, otorite yo, si otorite yo yo menm, yo gen enterè nan Dominiken, men nou menm pò malere, manman pitit, gade lekòl pral ouvè la. Lontan lè w tande lekòl ap pral ouvè. Gade, ou gentan santi gon mouvman. Gade jodi a la lekòl, leta di lekòl ouvè. Gade popilasyon an, yonn nan yo pa ka voye timoun yo lekòl paske pa gen ankadreman, pa gen travay an Ayiti. Men m ap mande leta yo ta ka aji de bòn fwa, de bòn volonte pou yo te swiv pèp la, pou yo te gade egzanp sa pèp Nòdès fè la a. E n ap kontinye mobilize jiskobou. Nou gade nou wè prezans polis nasyonal maten an la. Nou gentan konnen klè. Se paske kapab jodi lendi a ka gon delegasyon ki soti, ki vin vizite, yo menm yo gentan parèt, men nou pa t wè yo. Yo vin wè pou yo vin entimide nou, pou yo vin detounen plan travay ke nou gen an. Men nou di konsa, n ap travay jiskobou. E si yon Dominiken ta oze vin la nan kanal la la, di se nou menm li vin entimide. Se ak san y ap bat beton. Ak san. Si yon Dominiken ta pèdi wòl li, li kite tèritwa pa l la, nou pa la pou nou entimide yo, ni agase yo, paske yo nan tèritwa pa yo. Si yon Dominiken ta oze pile sòl la, di se sou pretès presyon bouche kanal la, sa avèk san n ap koule beton, n ap bat beton. E kèlkeswa sousou ayisyen ki miche k ap bay pwoblèm. Kèlkeswa, nou di viv, gade, nou di viv Ayiti, viv kanal Wonmaribawo, viv pèp Nòdès. Avi! Avi! ap pase pran tè sa lòt bò a la. Avi, avi, avi.